diable. Donk Satan le diable li menm li vrèman pran atis evanjelik o serye. Imajine w ap batay kont yon ènmi, ou pa pran tèt ou o serye, moun ki alantou w pa pran w o serye, men ènmi an li menm li pran w trè o serye. Sa vle di lè l ap frape, li frape ak tout zam posib pou l tou detwi w, paske li pran w trè o serye. Se ou menm k ap jwe. Donk menm jan nan chante a nou di, nou pa ka jwe. Nou pa, jan bagay yo ye la, nou pa ka jwe. Nan dènye tan ki rive la, nou pa ka jwe. Jan Satan ap vide moun atè, nou pa ka jwe. E nou ka wè jan latè ye sèjousi. Jezi te di nou sa, Labib di nou sa, jou yo y ap vin pi move. De jou an jou, y ap vin pi move. Donk, si Satan pa t jwe yè, li pa t janm nan jwe. Depi nan jaden Edenn, avèk Adan e Èv, yo t ap jwe. Donk, se pa kounye a l ap aprann pa jwe. Li te toujou pa janm konn jwe pou moun k ap chèche Kris, pou moun k ap chèche syèl, pou moun ki gen relasyon a Bondye. M pa bezwen di w kounye a la, pou moun ki gen yon ministè evanjelik, pou moun k ap fè travay Bondye, pou moun k ap ganye dè zam, pou moun k ap pwofonde moun ki deja la, tankou atis evanjelik yo. Donk, se pa kounye a la pou Satan ta jwe. Donk, si Satan pran w oserye, ou menm pran tèt ou oserye. Ou menm atis evanjelik. Si pastè w pa pran w oserye, se byen malere. Men sa va. Men, Satan pran w oserye. Poutèt sa sèlman, ou dwe pran tèt ou oserye. Si piblik la, anpil ladan yo pa pran w oserye, se pa sou sa pou w mize pou w konn sa pou w fè. Èske ènmi an, paske ou p ap batay a pastè, ou p ap batay a evanjelis, ou p ap batay a pè, ou p ap batay a piblik la. Ènmi w, se Satan ledyab. E depi ènmi an pran w oserye, moun w ap batay avè l la pran w oserye, li p ap amenaje zam l ap itilize, e depi se yon kote l ka frape, depi gen yon fuit li jwenn, l ap frape w fò. Donk, menm lè se pa pou youn nan lòt gwoup sa yo ke nou di yo, men poutèt Satan sèlman, nou dwe pran n oserye. E poukisa Satan enterese plis, nou ka di plis, antre gimè, atis evanjelik, a moun k ap fè mizik an jeneral, men sitou atis evanjelik, ke lòt moun k ap travay nan chan de sali a? Donk, nou pa menm antre fon, se la nou te fè yon etid plizoumwen apwofondi, alò yon prezantasyon plizoumwen apwofondi, li pa t etid, gen kote nou fè etid, se nan pye lakwa, nan anviwònman legliz, nan anviwònman lè n ap fè etid. Donk, nou konnen ke atis evanjelik yo, mizisyen an jeneral, donk atis evanjelik yo, yo pran plas Lisifè, plas dyab menm. E si n ap gade an pasan, n ap gade nan Ezayi 14, l ap di se, l ap di menm lè, menm lè Bondye lage l atè akoz de, akoz de pride, de ògèy, li panse l se tout bagay, lefètke l ap jwe mizik, men avèk le son de ses luths, si w ap gade nan Ezayi 14, l ap dekri, menm avèk le son de ses instruments, Bondye lage l atè epi se vè ki anba l, Bondye frape l atè. Epi lè w ap gade Ezekyèl 28, vèsè 14 di li menm, men tout Ezekyèl 28 lan, kote l ap di ke avèk tout enstriman depi lè l fèt ki te kreye pou li. Donk se sa k fè, donk nou pa prale, nou pa prale odela de la Bib pou nou di l te mayestwo, koral, eksetera. Byen ke gon pakèt bagay ki ka pwouve sa, men se pa sa nou ye, n ap pran sa Labib la di a sèlman san ke nou menm nou pa detire l, paske nou p ap fè yon etid apwofondi de sa, men pou nou di w, ou wè kan il s'agit de enstriman, de mizik, de chante, de tout bagay sa yo, ou wè Lisifè te trè, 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 trè aktif ladan l. E l te, yo te menm, e enstriman sa yo te menm kreye menm pou li depi lè l fèt. Sa sa vle di? Sa vle di depi yon moun ap jwe mizik, yon moun ap chante mizik, sa vle di ou gen, Satan gen yon atansyon apa l ba ou. Pa gen yon kote nan syèl la ki di Lisifè, Satan, konn ap preche. Pa gen yon kote ki di l konn ap preche, men yo di pou mizik, pou enstriman, pou adorasyon, dayè zanj yo sa yo fè plis, se adore Bondye, bay Bondye glwa. Donk ou ka wè, chante, adore, louwe, jwe mizik a enstriman, ou deja wè se nan bagay sa a Lisifè te ye. Alò, li te Lisifè, se tèlman li te yon as briyan, Menm jan Ezayi 14 di, e sa k fè l rele Lisifè, paske li t ap, e kòmsi li t ap, li t ap bay limyè, li t ap jayi limyè. Donk, Lisifere, li t ap, li t ap, li t ap fè limyè sòti. Donk, men apre, li pa sa ankò, li pa Lisifè ankò, li vin Satan ledyab, paske li tonbe, li tonbe dè ni, Bondye tou, e tou lage l poutèt, poutèt li panse li ka alawotè de Dye. Donk, youn nan bagay pou wè anpil mizisyen, e Brother Dixon t ap pale yon lè, li di wi, e li konnen anpil mizisyen, e depi yo rive vrèman, e yo toujou gen atitid sa, atitid dògèy la. E kòmsi li vin tou natirèlman. Se kòmsi depi moun kòmanse ap pale de ou, e pafwa yo pa menm gen anpil fanatik lòt kote non, nan legliz la sèlman, nan sanktyè la sèlman. Anpil ap pale de yo, yo enpòtan pou sèvis lan, yo wè yo, yo wè yo menm endispansab pou sèvis lan, epi yo kòmanse ap itilize sa kòm yon ògèy. Y ap mete de kondisyon pou yo jwe, epi, epi, e y ap fè pou yo priye yo, sipliye yo pou tout bagay. E atansyon, atansyon, espri dògèy sa a, se li menm menm Satan te genyen ki lage l atè. Donk, se li menm li toujou ap mete, l ap chèche pafwa si l pa ka mete l an gran nan ou, li mèt nan yon chalimo, l ap lage l oubyen nan yon egwi sereng, l ap mete l tou piti, gout pa gout anndan w, jiskaske tèt ou vin gwo! Epi tèt chaje, ou tonbe menm kote avè l, ou tonbe nan sa ke nou rele ògèy. E ou konnen depi w se ògèy, se kòmsi ou mande Bondye batay. Poukisa nou di sa? Se paske Labib di Dieu résiste aux orgueilleux. E tande bon a wi, résiste aux orgueilleux. Sa vle di menm lè ou merite yon bagay, menm lè w travay pou li, menm lè Bondye genyen l nan plan l pou l ba ou, lefètke w ògeye, Bondye ap batay avèk ba ou l la. Sa vle di l ap reziste a ba ou l la. Sa vle di kòmsi ou vin an gè kontre Letènèl, paske depi ou menm ou gen ògèy, se egzakteman sa, se sa ou fè Bondye sonje, paske kiyès ki te vin a ògèy la jiskaske l te oblije lage l plat atè? Se te Satan ledyab. Li te Lisifè, li vin Satan ledyab. Donk se sa k fè li enpòtan ke si ou menm ou pa antre fon nan Kris, Pandan ke mizik ou a, chante w la, l ap mache vale teren, li trè posib ke karaktè dyabolik sa a, ki se ògèy, w ap kòmanse pouse l. Epi, w ap sanble a dyab, e depi w kòmanse sanble a dyab, ou konnen Bondye ap frape w atè. E sa k fè l di, Dieu résiste aux orgueilleux. Sa vle kòmsi w mande Bondye batay. E se yon bagay ki rive anpil. E nou pral tande yon temwanyaj de yon moun ki te mouri deja. Sa vle di yon ansyen zonbi ke tout moun te konnen trè byen ki rele Adner Seïde e ke l ap rakonte, menm si son an, nou pral bay zòrèy nou, paske son an se nan telefòn pandan l t ap pale de Sendomeng e avèk nan yon emisyon radyo isit, nan telefòn epi anrejistreman te fèt. Donk, donk. Avèk Wabidji, ministè Wabidji, donk e sak fè son wap pran sanw pou al tandel, pou tande jan lap pale de sa mizik evanjelik ye. Donk avan nou pase li nap baw yon lòt rezon ankò. Donk premye rezon an, satan wè ou pran plas li, donk menm lèl gen pwoblèm ak tout moun ki nan Kris, tout moun ki nan Bondye, men ou menm ki pran plas li a, ou ap wè son bagay ki pèsonèl, paske e kòmsi Bondye detwonel pou ou. Dezyèmman, se enpòtans mizik. Enpòtans mizik dans l'adoration, dans la louange. Se enpòtans. Ou konnen sa yo nou pral fè. Se sèl, se sèl ministè de louange et d'adoration k ap rete. Pa gen youn, menm si w nèg ap gonfle kò l, fè souperiye, bat kò l, frape lestomak li, di Letènèl dèzame, paske l ap preche, l fè sa l vle. Kwè m si w vle, kou souf la koupe, sa fini, paske dans l'au-delà, Pa genyen preche. Donk men sa kap toujou genyen se la mizik, adore, loure. Donk satan konnen ke si l pa anpeche w fè l sou latè, li pa anpeche w jwe mizik, li pa anpeche w chante sou latè, e ou pral fè l pou letènite. Donk sa ba l pwoblèm ke w pral fè l pou letènite. E sa k fè kote ke li voye 20 zanj dechi pou atake tèt pastè, pastè, men yo konn pastè tèlman enpòtan e pou legliz, yo konnen si l frape pastè yo, l ap fè yon gwo kou, men kwè m si w vle, lè l pran 20 voye nan yon pastè, li pran 50 voye dèyè yon atis evanjelik, li pran 50 voye dèyè yon mizisyen. Poukisa? Paske sa pastè a ap fè a deja gon, deja genyen yon dat dekspirasyon sou li. Ministè pastoral la, li tou gon dat d'expiration sou li, alò ke ministè artistik, ministè de mizik, li pa gen okenn dat d'expiration. Li etènèl nan tout sans etènèl mo a. Donk, se pou rezon sa a ki fè l di, si li fèmen bouch nou kounye a la, si l avili nou, fè n pèdi lafwa, li ba nou tout rezon pou n pa pèsevere nan lafwa, pou n pa viv nan lasanktifikasyon, pou n pa mache dwat. Paske l pa enpòtan, depi w chante moun beni, depi w jwe moun kontan, sa pa enpòtan, dayè w ap fè lajan, li fè tout yon bagay biznis nèt pou ou, epi ou menm w ap kite bagay la ale nèt konsa, li kontan. Paske l konnen si l fèmen bouch ou konsa, li konnen ke ou p ap janm ka ale dans l'au-delà pou w ap chante etènèlman. Yon lòt rezon ankò, se paske pouvwa mizik genyen. E mizik gen pouvwa pou li geri. Mizik gen pouvwa pou l fè sa ke pale fè. Pandan ke yon moun ka pale jiskaske li priye, li preche, jiskaske li vin twouble, jiskaske li endispoze. Alò ke yon sèl mizik, yon sèl melodi, yon sèl pawòl nan yon mizik, yon melodi jan l frape, yon enstriman, sa sèlman ase, ase pou geri malad. Li ase pou voye dyab ale. Dayè w ap wè menm nan Bib lan k ap pale swa de 1 Samyèl 16, ale nèt apati de vèsè 16 la, w ap wè kijan menm Sayil ki te wa, lè l gen pwoblèm, movèzespri de Dye, n a gentan pale de sa nan etid apwofondi sa yo, lespri t ap toumante l. Plen predikatè. Lè sa, Samyèl k ap ekri istwa a, oubyen yo ekri istwa yo bay Samyèl kredi a. Samyèl se sakrifikatè. Plen pwofèt nan peyi a. Epoutan, lè movèzespri ap sakaje wa a, yo pa rele pastè, yo pa rele prèt, yo pa rele evanjelis, yo pa rele pyès lòt moun ki gen gwo grad nan chan syèl la. Kiyès yo rele? Yon atis, yon mizisyen yo rele. E vèsè 23, w ap wè sa l di, nan 1 Samyèl 16, li di, depi David kòmanse jwe sa harp, li kòmanse jwe mizik lan, san l pa priye, san l pa pale an lang, san l pa fè soperiye, san l pa, m ka di w vwa l ap vosifere jiskaske l panse rache ekran pou l antre sou ou, san ke l pa fè ankenn vyou, san ke l pa fè kòb, li pa anyen, san ke l pa fè ofrand. Li annik rale sa l genyen an, lamizik, epi yo di, epi nanm li vin an pè, epi lespri a ale, lespri a kite l, epi l geri de sa l ye a nan prezans mizik la. Donk, mizik tèlman genyen yon pwopriyete kirativ, sa vle di li ka geri. E l gen youn tou ki palyativ. Li gen yon pwopriyete palyativ. Palyativ vle di ke li kalme doulè. Paske avan wè espri a t ale, si w gad nan vèsè 16 la, nan Ezayi, nan 1 Samyèl 16, Bib la di ke li soulaje. Soulajman, sa k rele palyatif la. Sa vle di, se lè yo ba w yon grenn kafenol, yon grenn saridon, lè yo ba w l, ou pa santi doulè a. Lè ou menm ou ale, ou pran yon Motrin, oubyen yon Tylenol, li pa vrèman geri pwoblèm nan. Li pa kiratif, donk li pa geri pwoblèm nan, men li palyativ, li fè w pa santi doulè a. Donk, sa vle di ou avèk mizik, konbyen fwa nou nan gwo sitiyasyon, nou nan gwo pwoblèm, epi mizik sèlman nou tande. Alelouya! Gon mizik ou tande sèlman, mizik lan, li pa retire pwoblèm nan, men li fè w pa santi pwoblèm nan. Se kòmsi si pwoblèm nan te lou sou lavi w, epi e tankou yon sak sèl ki te sou do w. Gon mizik ou tande, w a di mizik la pran sak sèl la li retire sou do w, ou santi w soulaje, ou respire mye, ou ka priye mye. E pa de bagay ou ka fè paske w ap tande yon mizik. E pafwa lè mizik la fè dlo sot nan zye w, pandan mizik la ap lave w, gon jan ou ye. Nou gen anpil temwanyaj de moun ki nan wout kwochi, yo tande yon mizik, nan mizik la gon temwanyaj, gon bagay, gon vèsè, gon bagay ki di, gon pawòl ki di, gon akò, gon melodi ki bay. Epi kou sa fèt, epi menm kote a, nanm moun nan resevwa yon mesaj, epi w ap wè moun nan, li kòmanse ap kriye pa anndan. Lè w wè dlo sòti, se yon moun k ap pete rèl pa anndan, epi anndan pa ka kenbe dlo, epi dlo sot deyò. Paske se yon moun dlo je l a, dlo kè l, dlo penitans li, dlo repantans li ki t ap lave anndan l. E mesaj ka fè l wi, men kwè m si w vle, pwisans mizik pou fè travay sa a, Bondye bay mizik la menm bagay sa a pou fè. E pa de moun ke se yon mizik k al pran men yo nan chan pèdisyon, nan wout pèdisyon, li remennen yo anndan legliz. Se pa de moun ou wè k chita kay Bondye oubyen nan sanktyè, kèlkwa kote li ye a. Bouk, se yon mizik ki pran men lafwa l, ki di vini, epi l mete l la. Se sa k fè pwisans mizik tèlman wo. Donk, si ou menm k ap fè l la, ou pa vrèman ret nan konsekrasyon, se poutèt sa w ap fè mizik pou lè ren sèlman. Lè w fè mizik, moun ap, moun ap, moun ap, moun ap danse. Paske w fè l pou ren, w fè l pou kò. Pa gen mal nan danse non, men w ap fè l pou danse sèlman. W ap fè l pou zòrèy sèlman. Moun ap tande, y ap di, o, mizik sa bèl. Waw, bèl vokal. Donk, pa gen pwoblèm, fò l bèl vre. Fò w fè l pou zòrèy, men ou fè l pou zòrèy sèlman. E si w fè l pou zòrèy sèlman, ou rate vokasyon w. Vokasyon apèl la, mizikal la ki se fò w antre nan nanm. Li pa dwe pou ren sèlman, e pa pou danse sèlman. Ou pa dwe fè l pou moun tande ou gen bèl vwa sèlman, pou melodi a ale nan sans moun nan sèlman. Men fò l antre, fò l penetre nanm moun nan, fò l penetre kè moun nan. E ou pa ka fè l, ou pa ka fè l si ou menm ou pa tranpe nan Bondye. Se pou w tranpe nan yon sans kote kèlkeswa jan yon moun vini pou l touche mizik ou an, pou l wè mizik ou a gen gou Sentespri. Paske lavi w ap kwit nan chodyè Lespri. Lavi w ap kwit nan chodyè lapawòl de Dye. Lavi w ap kwit nan chodyè lapriyè chak jou. Lavi w ap kwit nan meditasyon lapawòl de Dye toutan. Donk e sa ke pa mizik yo, mizik yo tèlman ranpli. Chak pawòl yo tèlman ranpli, yo gen onksyon prezans Bondye ladan l, men osi yo gen pwisans lapawòl de Dye ladan l. Se sa k fè yo ka ale, yo retire maling nan kè, yo ka fè yon pakèt bagay. Donk, si ou menm ou pa antre fon pou ou ret nan Kris, nan sanktifikasyon, Mizik pap ka fè tout bagay sa yo, mizik ou ap fè pap ka fè tout bagay sa yo, pandan ke mizik ka fè l, men w pap ka fè l. Se yon lòt rezon ankò pou pran, lè w atis, pran n o serye, paske sa mizik ou ka fè, predikasyon pa ka fè l, pa gen anyen ankò k ka fè l. Se mizik ki ka fè l, se chante w la k ka fè l, se melodi la k ka fè l. Ki dènye rezon avan nou fini, gen anpil rezon wi, men n ap wè dènye rezon avan nou fini, se fason ke mizik li etènèl. Sa vle di, moun ka gon prèch ki ka bay, epi prèch la moun bliye l. Fasil. Gon pakèt travay evanjelik ki ka fèt, travay la pase. Men si nou di w mizik pa gen dat dekspirasyon, ministè mizikal pa gen dat dekspirasyon, se paske mizik li menm pa gen dat dekspirasyon tou. Ou ka pran yon mizik ki te fèt depi an 1900 jamè, depi sou Adan e Èv. Mizik la toujou gen menm fòs li. Mizik la toujou genyen menm pwisans li. Se pa de fwa lè n ap pran Chant d'Espérance oubyen nenpòt mizik depi lontan epi w gon tak pran w epi w rale yon mizik epi w wè mizik la toujou gen tout fòs li. Ou ka tande yon mesaj petèt yon fwa, de fwa ankò, twa fwa ankò. Men konbyen moun k ap kondwi pou 20 èdtan, ap soti Florid, monte nan New York, oubyen k ap soti Connecticut, ki prale, k ap kondwi 8, 10 èdtan, ki prale Kanada. Konbyen moun k ap fè wout, l ap soti depi Pòtoprens, l ap monte Okap pou l retounen, epi pou l ap tande yon sèl mesaj, yon sèl mesaj k ap repete. M pa kwè w ap janm jwenn sa. M pa kwè w ap janm jwenn, ou ka jwenn moun nan k ap fè l, petèt apre yon 3 jou, apre de 3 semèn, l ap tande menm mesaj la, men menm kote a pou l fè 10 èdtan, 15 èdtan, 20 èdtan ap tande menm mesaj la, over, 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 sa a li prèske enposib. Donk nou mèt tou di l p ap fèt. Epoutan, sa ka fèt a yon mizik. Sa ka fèt a yon albòm. Yon mizik ka sèlman 5 minit. Yon moun fè yon wout 20 èdtan ale retou, donk moun nan fè 40 èdtan l ap tande yon mizik 5 minit. Èske nou konprann sa k ap di a? Moun nan fè 40 èdtan l ap tande yon mizik 5 minit. E menm lè l rive kote l prale a, li rive nan paking nan, si mizik la poko fini, malgre l sot kondwi 20 èdtan, li p ap janm etenn machin nan. L ap oblije ret tann si se 2 minit ki rete mizik la fini, l ap ret tann 2 minit la fini. Se lè mizik la fini, li ka desann. Alò ke, pifò fwa, depi nan premye fwa nou tande yon pastè ap preche, yon predikatè ap preche, yon evanjelis ap preche, depi premye fwa l ap preche a, w ap gade lè. W ap gade lè. O, li twò long. Pastè sa twò long. Predikatè sa twò long. Alò ke yon mizik 5 minit, moun nan ap fè 40 èdtan l ap tande l. Moun nan ap tande l pandan dèzane, dèzane, dèzane. Li grandi, li pase l kòm eritaj bay pitit li, pitit li rantre nan tande l, tande l. Nou menm Mechan Esperans yo pase l ba nou, n ap tande l, n ap tande l. Pa gen yon liv predikasyon y ap pase jenerasyon an jenerasyon konsa. Ki egzije anndan legliz kòm menm yon liv litirjik, sa vle di kote lafwa, menm sèvis rityèlik yo depann de li. Pa gen, pa gen liv predikasyon, men gen liv mizik pou sa, gen liv chanson pou sa. Èske nou wè enpòtans mizik? Nou wè enpòtans mizik? E sonje m te di nou dènyè fwa ke le pastorat, pastè a li plis afekte pou moun ki anndan legliz, le pli souvan kretyen, moun ki kwè ki anndan legliz. Si moun nan pa kwè li vin anndan legliz la tou, anndan tanp lan, lè nou anndan legliz la, n ap pale de tanp lan, anndan sanktyè la, li plis afekte, li prèske la sèlman l afekte, le ministère pastoral. Moun ki pastè a, e ka afekte lòt kouch wi, men m ap pale w du ministère pastoral. Le ministère pastoral li fèt pou moun ki kwè epi ki vini premyèman e eksklizivman e ki vini anndan. Piske Jezi di lè l mesye yo e kòm pastè, pa egzanp, nan Jan 21 lè l prale, l ap pale a Pyè, kisa l di l? Li di l konsa, e pè mes brebis. Donk si, donk si pastè, si soti de paître, wè paître, pasteur. Donk le pasteur paît des brebis. Donk si se brebi pastè paître, sa vle di brebi se moun ki gentan aksepte Kris deja. Èske nou, èske nou tande? Donk depi w pastè ou menm kòm endividi, kòm pastè, ou ka fè, ou ka fè fonksyon devanjelis, ou al deyò tanp lan, ou ka fè fonksyon dartis menm, ou al andeyò, menm andeyò tanp lan, menm moun ki pa konvèti, ou ka fè l. Men le ministère pastoral menm, la Bib la defini l, se pou lè brebi l ye. Donk brebi se moun ki kwè nan Kris. Si e l rele yo mè brebi, sa vle di pa m yo, pa m yo. Li di j'ai d'autres brebis dans d'autres pâturages. Sa vle di se nan patiraj yo ye. Donk, donk, e pastè fèt pou patiraj. E sa k fè w ap wè patiraj se yon non ki se, se tout non si w ap dekline l nan rasin, nan rasin e ki se paître, sa vle di okipe, pran swen tout bagay sa yo nouri, pwoteje, w ap wè paître, pastè, patiraj. Tout ap fèt sou twoupo a, sou brebi a. Donk, fò gen patiraj. Donk, lè w se pastè, ou pastè paske w gen yon patiraj. Donk, ou gen limit. Ou gen limit, se nan yon patiraj ou ye. Ou gen limit kòm pastè. Donk, gen moun ki, apre pastè, li pran lòt ministè tou pou l ka sot deyò. Men pastè a, ou pa ka redefini l. Bib la defini l deja. Se pou des brebis dans un pâturage ki limite, ki fini. Apre, kisa nou di? Nou di, ou menm ki se evanjelis, ou ka ale odela, ou dwe ale, ou pa fèt pou les brebis. Evanjelis pa fèt pou des brebis. Evanjelis pa fèt pou nan patiray, kote ki gen brebi, kote ki anndan sanktyè. Sa vle di, ou pa ka di w evanjelis, yon legliz gen evanjelis, evanjelis ap preche anndan legliz, ap, non! Evanjelis menm, se moun ki andeyò patiraj la, andeyò, wòl ou se al fè moun ki pa brebi vin tounen brebi. Donk, sa vle di, se pa pou lè brebi li fèt. Evanjelis, ministè devanjelis, li fèt pou lè chyen. Moun ki pa konn pawòl Bondye, pran Bib la, li rele l chyen. Li fè l pou lè bourik. Pa vre, pou lè zàn, lè chwal, lè cheval, pou tout lòt bèt yo. Paske toutotan ou poko gen Kris, ou poko pran Kris, ou pa yon mouton. Ou pa yon brebi, ou pa yon mouton. Sa w ye, ou se yon, ou ka yon lyon, ou ka yon lou, ou ka yon chyen, alò ou pa konn pawòl Bondye, e ou ka yon bourik, w ap tire kout pye maten, midi, swa, e ou ka yon cheval, ou ka yon milèt maldonte. E sa k fè w ap wè anndan patiraj yo, gen anpil moun. E pa mouton yo ye, se yon pakèt. Se yon pakèt, yon pakèt chamo, yon pakèt bourik yo ye. Se pou rezon sa ki fè yo, yo sòti pou yo manje tèt legliz yo, se paske ce ne sont pas des brebis. Sa k fè sa? Paske metye devanjelis lan, e kòmsi pwofesyon devanjelis lan, vokasyon devanjelis lan, misye yo pa fè l ankò. Donk, lè ou pran moun nan ki te bourik deyò a, ki te lyon deyò a, ki te lou deyò a, Fò w ramoli la levanjil. Pawòl devanjelizasyon sa l fè moun, li ramoli w, li retire kwòk ou yo, yon fason pou pa mòde, dechire, e zong ou l koupe yo, li fè yo kisa? Se paske ou menm ou gen don an, ou gen pwisans devanjelizasyon an, se sa devanjelizasyon fè. Lè pawòl la antre nan zòrèy la, li monte fwa moun nan, epi gon pakèt grif ki tonbe, gon pakèt dan kwòk ki tonbe, moun nan li menm li vin tounen yon lòt moun, epi moun nan li vin tounen yon mouton, epi se lè a ou mete l nan patiray. Ou pa ka pran ou pa ka pran yon lòt bèt ou mete nan patiray. Pastè pa ka fè patiray avèk bourik. Pastè pa ka paître, li pa ka paître des chameaux. Donk se pwoblèm nan ki genyen anndan sanktyè ki patiray, tèlman evanjelis pa fè travay yo, se anndan legliz ap tann lè yon moun di l pa konvèti, yon fanmi mennen l, yon zanmi mennen l, epi e lè a yo tonbe Dye mizèrikòd ap fè soperiye sou chè, e lè a yo te gentan enterese a nanm moun, ap mande moun yo, ou pa ka mete w asepte Kris non, e pa la pou vin di l sa. E pa la ou vin di l sa, se al dèyè yo, se pa e pa ret tann yo. Donk, tèlman bagay sa pa fèt. Donk, anndan legliz, se pa mouton sèlman k genyen, nou gen tout bèt ki rann ministè pastoral la vin ekstrèmman difisil, kote ke yo oblije ap fè evanjelis prese kwazad anndan legliz. Tèt chaje wi. Pou evanjelis ap preche kwazad pou dè konvèti. Donk, men gwo pwoblèm nan, se paske ministè sa pa respekte. Donk, e sa n ap di w, nou di w ministè pastoral la li te fèt pou moun ki nan patiraj, donk pou lè brebi, moun ki kwè ki nan patiraj. Men gen moun ki kwè ki deyò, nou te eksplike w nan kou sa, avè ki deyò patiraj yo. Yo kwè men yo deyò patiraj yo. Donk moun sa yo, wòl evanjelis la se pran mete, fè yo ale nan patiraj la tou. Se sa k fè atis evanjelik. Tande byen wi, atis evanjelik. Pandan ke evanjelis la li menm, li limite a moun ki pa konn Kris menm. Donk gen moun ki pa konn Kris, gen moun ki konn Kris ki pa anndan patiraj, e gen moun ki konn Kris ki anndan patiraj. Donk 3 nivo sa yo pastè a se sèlman pou moun ki konn Kris nan patiraj li ye. Evanjelis la li menm li ka ale nan 2 lòt yo men sak nan patiraj yo e pa pou li e pou pastè yo ye. Men atis evanjelik lè w se chantè, lè w se mizisyen sitou atis evanjelik ou pa limite. Donk tou le 3 kouch yo ki se tout latè. Tou le 3 kouch yo, yo menm yo disponib a ou menm. E sa k fè, ou konpoze e chante e beni e ede e e m ka di w apwofondi e ansenye moun ki anndan patiraj nan chante w yo. Moun ki kwè ki pa anndan patiraj, ou menm ou ka ba yo levanjil non sèlman kote yo ye a pou yo mache byen, men osi pou yo chèche yon patiraj, paske Bib la di l, si ou pa gen asanble, Kwè m si w vle w pa ka sèvi Bondye. Ou ka kwè nan Bondye. Ou ka gen lafwa san ke ou pa anndan yon tanp, anndan yon sanktyè, ou pa fè pati de yon asanble. Men ou pa ka sèvi Bondye si w pa gen yon asanble. E pa pou granmesi Bondye kreye patiraj. E pa pou granmesi Bondye ap chèche pastè adwat agoch. E pa pou granmesi. Ou pa kapab, ou pap kapab sèvi Bondye. E lè w pap sèvi Bondye, Lafwa w ap vin refwadi rive yon kote. Se sa k nan Lik 18, Jezi ap mande, èske lè l vini ap gen lafwa sou latè ankò? Paske twòp moun kwè san yo pa brebi. Twòp moun kwè epi yo pa nan patiray. Donk, donk, atis lan, atis evanjelik la li menm, li genyen pou moun sa yo ki kwè ki pa nan patiraj, pou l ankouraje yo antre anndan. Donk si w gen sa pou fè, ou menm atis evanjelik, wi se vre gen bagay ki mal k ap fèt anndan patiraj yo, anndan legliz yo, pastè yo, e nòmal ou ka mansyone sa w ka pale la, men fè atansyon pou w pa fè ministè w de pale pastè mal. Fè atansyon pou w pa fè ministè w de pale sa k anndan legliz pou pale yo mal. Paske ou menm lè w pale, se pa moun anndan legliz, se pa moun nan patiraj se sèlman. Tout latè tande. Paske se mizik li ye. Mizik pa gen fwontyè, mizik pa gen baryè. Se predikasyon ki gen fwontyè. Fè atansyon pou w pa fè de pwoblèm ki anndan sanktyè a k ap toujou genyen, pwoblèm ke pastè genyen y ap toujou genyen, Pwoblèm ke evanjelis genyen, k ap toujou genyen, paske se lòm yo ye, yo poko rive, pwoblèm ke patiraj yo genyen, anndan tanp yo genyen. Ou ka mansyone sa yon fason, nan sans w ap mansyone l, se pou montre ke ou menm ou pa gon ògèy espirityèl. Paske anpil moun ki pa kwè, oubyen moun ki kwè k ret deyò patiraj, se paske moun ki anndan patiraj yo, yo toujou egzibe yon atitid dògèy espirityèl. Sa vle di, se yo menm ki pi bon, se yo menm ki pi konn Bondye, se yo k ap sèvi pi byen, se yo k ap bay, bay sa, bay sa tann moun òf, li nève moun, li fè moun ki kwè rete lwen, e l fè moun ki pa kwè rete pi lwen. Paske ògèy se prezans satan li ye. Depi gen ògèy, kèlkeswa fo, kèlkeswa epitèt ki vin aprè ògèy la. Donk nan ka sa se yon ògèy espirityèl, anpil moun ki nan patiray, sa vle di kretyen, kretyen ki k ap pratike anndan tanp yo, anndan sanktyè yo, sa nou rele anndan legliz, yo gen yon atitid de se mwen k sove, se mwen k pi bon, e mwen k ap byen sèvi, e mwen k ap sesi sela. Donk kounye a kisa yo fè? Y ap fè travay satan. Avèk ògèy sa a, y ap fè moun ki kwè pa vle al legliz. Ou menm atis evanjelik ki rete maten midi swa tout chante w oubyen anpil chante w se pale pastè mal, jan pastè pa bon, sa pastè fè w, w ap fè toutan, wi fò di l yon fwa, fò di l de fwa, yon fason m di w pou yo pa wè ke ou menm w ap parèt avèk yon fo vizaj, w ap montre tout bagay trè byen pandan ke gen pwoblèm. Donk fè konnen gen pwoblèm. Fè konnen gen pwoblèm. Se sa k fè, se sa k fè, konsèp evanjelizasyon nan mizik oubyen pa lapawòl dirèk, se di konsa, ou s on mandyan ou menm ki pa konn Bondye. Ebyen, anndan Kris mwen menm ke m ladan l lan, s on mandyan m ye tou. Sèlman mwen jwenn pen. M ap fè w konnen men ki kote m jwenn pen. Sa vle di, lè w gen atitid sa a, ou s on mandyan, m s on mandyan. W ap chèche pen, mwen menm mwen gentan jwenn pen. Mwen jwenn pen la a. M jis vle di w men kote m jwenn pen. M pa vle di w ke vant mwen plen, m pa vle di w ke m ap, se mwen ki gen manje, m pa vle di w anyen. Non, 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 m p ap pale de mwen. M di w men ki kote m jwenn pen. Se pa mwen, men men ki kote m jwenn pen. Donk se kote a. Donk sa vle di, voye anndan legliz monte, voye patiray yo monte, voye pastè yo monte. E pa voye monte nan bay manti non, nan tout sa w konnen ke pastè a fè vre. Pastè travay anpil. Pastè travay anpil malgre de twa oubyen anpil ladan yo kap chape se lòm yo ye nou pa di w pa mansyone yo fò mansyone yo pou yo pa wè nou ipokrit pou lè yo rive epi yo pran kout zong nan e nan bon pastè pou yo pa di oh ti bòb jan w tap chante a m pa janm konn gen pwoblèm sa oh oh mwen se yon ipokrit epi sa w tande a kounye a moun pa kwè pawòl ou ankò donk wi. Fò w fè balans lan. Men ou pa ka fè ministè w tounen. Chak albòm ou gon mizik k ap kraze pastè. Chak albòm ou fò w ap pale men kote sa prale anndan legliz vin pi pi mal, men kote sa prale. Bon, e gen pastè k ap preche, predikatè k ap preche, k ap di si w bezwen yon gwo ipokrit, se anndan legliz pou w vin jwenn li. Oh mezanmi! Mwen konnen w ap egzajere, m konnen gen voye monte, men gad sa w ap fè. Li tèlman difisil pou moun kwè. Li ankò pli difisil pou moun antre nan patiray. Pou di si w bezwen yon gwo vòlò, yon gwo vòlò se nan patiray pou vini, patiray Kris la pou vini. Vwayon! Gen kèk moun k ap vòlè, k ap fè visye anndan patiray la. Men, gen moun ki ka vòlè pase moun ki pa gen Kris. Vwayon mezanmi! Nou anndan patiray la n ap detwi l konsa. E gen atis k ap chante konsa. Ki di si w bezwen yon fi pye leje ki pa bon, se anndan legliz pou w jwenn li ooh! Ki manti w pa bay? Epi se yon manti li ye! Non sèlman se yon manti, men menm lè l te verite e l pa verite. Sonje gen fwa fèb. E se sa Pòl di, gen bagay nan Galat, gen bagay ou te ka fè, gen bagay ou te ka di ou pa fè yo, pa di yo, pou lè fwa fèb. Paske Bondye ap mande w pou nonm sa yo. Y ap peri pou peche yo. Menm jan Ezekyèl 3 di, y ap peri pou peche yo. Lè w pa sonnen alarm kòm santinèl. Men, Dieu te redemandera le sang de ces hommes ou de ces femmes. Donk, ou menm atis ki pran plezi k ap pale de sa k pa bon sèlman anndan patiray la, sonje w ap pouse moun lwen patiray la. E gen moun w ap pouse lwen lafwa nan chante w yo. Christ te redemandera pour ces âmes. Bondye, Jezi gen pou l remande w pou nanm sa yo. Donk, ou gen, e pa yon jwèt, fò w pran mizik o serye. Fò w pran sa w ap fè o serye, paske l ale odela di patiray. Donk, kote menm lè yon pastè ka pale patiray mal, menm lè yon pastè ap jwe lòt pastè, kote nou tande pastè ap di, pa egzanp nan dènye moman sa yo, kote gang vrèman se pi gwo epidemi an Ayiti, li di, ou m tande yon pastè di, pi gwo gang se pastè yo. Pi gwo gang se pastè yo. Pi gwo gang wi se pastè yo. Yon pastè ki di sa. Se tèt chaje. Donk, men lè yon pastè ki di sa, se plis moun konvèti, byen antandi moun pran avèk rezo sosyo an, yo gaye l kounya la pou ledè anndan legliz ap parèt pandan ke nou plen bote, men bote nou se pa sa ki kap parèt pandan ke pastè, predikatè, atis, nou tout sa nap fè se sak pa bon, ap toujou gen pa bon, Kris poko tounen, epi sa nap fè tounen ministè la, kòm nou di w fò gon balans. Mansyone l pou yo pa di nou ipokrit, pou lè yo vin jwenn Kris yo antre nan patiraj yo kòmanse ap gen pwoblèm, pou yo pa di Ti Bòb pa t di yo sa, pou yo pa di Besye pa t chante konsa, pou yo pa di Dickson pa t di anyen, pou yo pa di Wilson Deronette pa t janm chante de pwoblèm sa yo. E sa k fè, wi, here and there, mete l pou w pa parèt ipokrit. Men, ou pa ka fè l tounen yon ministè pou w ap pale anndan legliz mal. Paske lè w se atis ou menm, non sèlman moun anndan tanp lan tande w, moun andeyò tanp lan ki pa kwè, ki kwè nan Bondye ap tande w. E pa de w ap fè pa al legliz, pa gen asanble, e yo p ap ka sèvi Bondye, fwa yo pral refwadi. Epi e moun ki pa gen Kris menm yo, kòm atis, predikasyon prèske pa rive sou yo. Dayè, fòk yo ta vini kote predikasyon an ye pou y ap tande. Pa gen yon moun ki pa konvèti k ap pran plezi, ki pral branche nan yon legliz dimanch maten, menm si se sou entènèt, oubyen k ale pou l al tande yon predikatè. Pastè, evanjelis, kèlkeswa moun li ye a, oubyen yon atis k ap preche, depi se prèch. Non! Se yon bagay li chwazi pou l pa fè. Li pa ka fè l li menm. Li pa ka al dèyè fè l pou l al tande l. Men mizik, Mizik pa frape pòt pou l antre. Li ka pase yon kote konsa. Epi gon mizik k ap jwe nan yon radyo. Mizik evanjelik. Epi se stil pa l la. Se li renmen tande konpa. Epi l ap tande konpa, epi zoom, e pawòl la antre. E depi pawòl Bondye antre, menm lè li pa fè, li pa ba w lavi menm kote a, men pa gon kote pawòl Bondye antre pou vi pa kòmanse donnen. Mwen ki chante l la, m ka pa janm viv, li ka vin nan twazyèm jenerasyon menm, si Jezi pa gentan tounen, avan vi sa vin konplè nan fanmi sa a. Men sa m konnen, depi pawòl Bondye tonbe yon kote, lavi leve. Li ka poko bay fwi, li ka poko menm bay lonbray, li ka poko janm gran, men l ap leve kanmenm. Paske lavi, pawòl Bondye se lavi li ye. E nou menm atis evanjelik, se nou menm ki gen veyikil, nou gen medyòm sa ki se lamizik, kote nou ka fè l antre, kote predikasyon p ap janm antre. Donk mezanmi, men pou tout rezon sa yo nou di w, fòk ou pran mizik evanjelik o serye. Paske se yon bagay serye li ye. Bondye pran l o serye. Dyab pran l o serye. Se ou menm sèlman ki rete ou pran l o serye. E depi w pran l o serye, Bondye pran l o serye deja. Donk tout pwovizyon ki gentan fèt pou serye sa te pran l o serye a pou anyen pa rive w, pou anyen pa deranje w, piske Bondye gentan pran l o serye. Bondye ba w don l, ba w talan l, ba w apèl la, ba w ministè a, se paske l pran mizik la o serye pou ou. Li pran chante w la o serye. Satan pran n o serye, e sa k fè l ap frape w toutan. Donk, m ta mande nou tout ki atis evanjelik pran n o serye. Donk, avan nou fini, nou pral pase temwanyaj sa pou ou. Li ka yon 10 ou 15 minit. Yon 10 minit, m kwè, 10 ou 15 minit. Pran san w, paske gen de kote ou vwa ka bay pwoblèm pou tande nan telefòn nan. Men pran san w. E mwen kwè sa ap fè w di byen. N ap vini avè l pou ou. Pandan sa, ou ka mete nenpòt lòt sijesyon, tout sa ki ka vini, ban n mete l pou ou. Ann ale, ann ale. Non, se nan lòt la. Vwala. Vwala. Ann ale. Bondye beni nou. Direksyon depatmantal Nòdès la ansanm ak lajistis te konfwonte ak yon sitiyasyon ki mete yo fas ak yon zonbi nan Tèrye Wouj. Direksyon jeneral polis nasyonal la te oblije voye yon delegasyon. Al Adlen Séide. Adlen Séide, 30 an, te mouri jou dimanch 2 me 2010 la pandan y ap mennen l lopital paske l te gen yon fòt doulè. Li antere mèkredi 5 me a nan aprèmidi. e li resisite menm jou a nan aswè, selon deklarasyon frè li, Rodelin Seïde, ki te tou pwofite prezante bay lapolis tout resi ke l te resevwa nan mòg la. Se Adlè Séide ke yo te arive zonbifye, yo te ba l yon pwazon daprè sa yo di, epi l mouri a 4 è dapremidi le landemen, y al detere l. Pandan y al detere l, papa l ansanm avèk frè l te entèsepte moun ki t al detere zonbi a, ki t al pran zonbi a, ki t al pran nanm zonbi a. Antouka, se konsa yo eksplike l. Yo te, i sanm, fè sa pou yo fè e yo pran zonbi an. Yo sove Adlè Séide nan men ravisè li yo. Men Adlè Séide pa pòte l twò byen, li te sou kabann lopital e nou te vizite l deja avèk lapolis nasyonal, nou te eseye pale avè l, nou te sonje repòtaj sa kote ke l pa t menm ka pale nan mikwo nou. Sèt fwa si nou rejwenn Adlè Séide an Repiblik Dominikèn, nan lopital kote ke l ap pran laswenyay. N ap rejwenn tou papa Adlè Séide, ki nan repòtaj sa pral eksplike kijan, ki kòman e ak ki zam li arive sove pitit li. Adlè Séide te fon nan koze dyab E daprè sa l te rakonte nan temwanyaj li, se nan kesyon dèyè mòn gen mòn, gwo dyab manyen ti dyab sa ki fè l te retwouve l nan sitiyasyon zonbifikasyon jiskaske l vin nan mouri leve nan menm kesyon zonbifikasyon sa. E aprè chapit lavi sa, li te vin chanje, li te vin konvèti, li te remèt vi l a Bondye. E depi nan Sendomeng retounen an Ayiti, li vin tounen yon predikatè de levanjil, kote l sèvi a temwanyaj li pou ankouraje tout moun ki te dyab pou vin jwenn Jezi. Paske m reponn wi a Letènèl. Menm jan, Senyè, ou te lage yon kle, ou te lage yon kle nan men Abraram pou l te ouvè pòt benediksyon sou lavi l, ki se te yon belye mouton. Site non, mwen menm entèl. O non de Jezi de Nazarèt, kle pa m nan. E nan tout temwanyaj l ap mache bay tout kote, li te arive nan mikwo yon emisyon radyo Pastè Wabidji nan Nouyòk. Men sa l te di konsènan nou, Ti Bòb de Nazarèt. Ti Bòb avè m ta, paske se yon atis mwen renmen tande anpil. E depi mwen te nan Satan, nou te toujou renmen tande l, men se yon nèg ki te konn bay anpil pwoblèm tou. E lè l ap chante, e vwa misye toujou bay pwoblèm nan Monben Vizib. Gen lòt atis, men lè w vin gade Ti Bòb lan, se sou li menm yo t al lakay mwen pou m te fè eksperyans lan, pou m te kapab al bloke vwa misye pou misye pa t ka chante. Pandan misye te gen pou l te rantre al fè yon konsè ann Ayiti, pandan misye ta pral jwe konsè a, men pandan yo te konn ap sonde anpil atis ki te konn al jwe. Men defwa, atis sa yo, yo konn arive pa tonbe avèk Satan vre, paske lè y ap chante, lè moun nan pral chante, gen yon seri de fason moun nan deja prepare l pou l al chante, sa pèmèt Satan difisil pou antre. Men defwa, Satan fè ti atake yo chanèlman. Men, Ti Bòb lan, te gen plizyè atak ki te toujou konn fèt sou Ti Bòb, yo pa janm kapab rive konvenk Ti Bòb. Epi se yon lè nèg yo konnen mwen menm nan maji e mwen pre espri m te genyen yo, mwen te kapab desann nenpòt espri kote mwen vle, nenpòt se sa mwen te ka ekspedye espri an a la segonn al sou moun nan pandan m ap gade l. Ebyen pandan mwen pa t levanjil men mwen t al asiste konsè Ti Bòb. Men se pa t. Se pa paske sèlman m te renmen Ti Bòb, men se paske nou te vle gen yon atak, paske Ti Bòb te konn bay anpil pwoblèm avèk levan lè l ap chante. Epi nou fè yon ekspedisyon, nou deja prepare pou nou kapab voye 3 lwa sou misye. Pandan nou pral voye 3 lwa sa yo sou misye, e pou nou kapab premyèman e bloke vwa misye pou li pa ka chante ankò, si nou pa bloke vwa l, sòfke pou misye kapab tonbe chanèlman, pou l kapab wè yon fi ke l renmen epi pou l tonbe avèk fi sa pandan l vin nan pwogram nan, epi e nap Satan ap tou fè avili l yon fwa pou misye pèdi nan mond levanjelik la, nan travay l ap fè pou Bondye an. Ebyen, lè nou kòmanse prepare pou nou atake, ebyen, ki sa k te pase? Lè nou prale, o, depi nan aswè, e nou gentan gen, nou gen deja gen vwa ki gentan pale, yon vwa ki pale, li di, si ke nou atake misye, e egzakteman sa k ap rive, l ap tou koube nou, epi se menm sou chèz woulant nou p ap ye, e fyèl nou k ap pete. Nou p ap mande kisa k ap pase, se gwo pi gwo dyab misye genyen. L ap sèvi ki kapab, ki ka fè tout beny sa yo. Lè nou rele kriminèl Basen 100, bon, pou nou voye, epi nou gen pou nou te voye. Agawou, Bèt Sonson epi Zago Loraj pou nou voye sou misye pou al fè travay sa. Ebyen, Ti Bòb li menm te tèlman ranpli kouwe avèk sekirite, ebyen fò m di w sa, Apot, se yon bagay nou t ap gade, se tankou mwen te kapab di w se yon bagay ki te nan yon fim, nan yon sinema, se yon sinema k t ap jwe antre Satan avèk Ti Bòb. Kote Satan pa t ka kole? Pa gen dyab sa yo nou voye k ka kole lè nou gade kriminèl, pa se san ki pa konn pè je moun pou l rantre, depi w pa dwat, depi w fè yon ti kwochi, l ap fè w fè yon ti glise pou l tonbe. Oh, li pa kapab. Ebyen, lè nou gade, nou voye Agawou Bèt Sonson, oh, Bèt Sonson pa ka rantre. Zago Lorèy pa ka touche misye. Ebyen, kisa ki pase? Lè nou wè sa, se tout nèg mete kò akote, si w pa vle domaje, si w pa vle kokobe pou yon sèl moun. Ebyen, moun ki te genyen batay lan, se Ti Bòb ki te genyen batay la. E lè m di w sa, e avan misye vin genyen batay sa avèk Satan, e pa avèk ni yon grenn moun, ni de grenn moun li te genyen, li te genyen avè l, paske m ap di w sa, lè yon atis al jwe, premyèman, lè w wè, ou mèt te wè anndan te foul, paske sa te rive w pandan ou te ale, ou t al preche, etan ou te al preche Pòtoprens, e nan Chalòm. Pandan w ap preche, ebyen sa k te rive, ou te twouve anpil moun ki t al atake, men ou te gen viktwa e te gen anpil Satan ki te prepare ki t al jwenn ou. Ebyen, Ti Bòb te tèlman prepare, ebyen, te gen, fò te gen plis ke 3 a 400 moun ki te prepare pou sèl li menm, paske se te bizango ki te prepare pou te kase kòn misye nan levanjil, pou te voye l mete l chita yon kote. E sa pèmèt ou tande gen anpil atis ou pa tande yo nan levanjil ankò, se sa k rive yo, yo tonbe chanèlman, ebyen, Satan pouse do yo, paske lè y ap fè travay Bondye a, yo konnen, wi, lè yon moun di sipèsta, m ka sipèsta nan Bondye, men sipèsta nan Bondye a, se pa menm jan tankou sipèsta nan mond lan, w ap chante pou plè fi, men ou chante pou plè Bondye e pou chèche dè nanm pèdi. Ti Bòb ap chante pou plè dè nanm pèdi, pou chèche nanm pèdi, e l ap chante pou rantre moun nan lach la, e se sa k pèmèt li bay Satan anpil pwoblèm kote l pase, monchè, fò m di w pye Satan pa ka depoze l ankò non. Amèn, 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 amèn. Misye bay anpil pwoblèm, men nou konnen. E sa k fè nou mande, pandan ke mwen pa nan Satan, mwen gentan pral gen katran la a, depi nou nan Bondye, mwen pa konnen, men mwen ta renmen pou Ti Bòb kenbe pi fèm nan levanjil, pou Ti Bòb li menm, paske Satan sa yo nou t ap voye sou Ti Bòb la, pa gen sa k te ka kenbe l. Se sèl Bondye ki te ka pare kou sa pou li. E Bondye gentan pran defans li, Bondye gentan di, si nenpòt moun ki atake Ti Bòb la, w ap mouri mò kokobe. E mwen te gentan wè. Alelouya! Yo, e pa gen nèg ki t ap ka kanpe devan yo. Paske zago loray lan, se yon lwa ki fè kretyen yo gen ògèy. Sa vle di nenpòt bagay te ka pote Ti Bòb kòm ògèy. Ou konprann? Epi li pa t ap vle wè egzòtasyon, ni obsèvasyon. Sa vle di tout sa l fè bon, epi se konsa epi l t al pèdi. Epi, ebyen, Bondye sove l paske li pa t gen yon, li pa t gen de Dye, li te gen yon sèl Bondye. Se sèl Jezi de Nazarèt. Amen, amen. Mwen felisite atis lan pou sa tou, mwen mande l kenbe fèm. Paske atis yo toujou gen anpil atak lè y al jwe. E lè y al jwe, yo mèt te wè pwogram yo foul ak moun, pa panse se sèl kretyen k anndan an. W ap twouve masonlòj, w ap twouve oungan, w ap twouve bizango, w ap twouve chanpwèl, w ap twouve blennmendeng, w ap twouve tout jan de moun nan jan de pwogram sa yo pou al sonde atis la. Paske lè nèg sonde Ti Bòb, monchè, sa pa t mache byen pou nou. E e pa yon grenn moun ki t ap sonde l. E se li menm mwen te patisipe nan travay li an, mwen pa t patisipe nan lòt travay lòt atis. Mwen pa ka pale de lòt atis, men pou Ti Bòb lan, mwen te patisipe nan sondaj Ti Bòb lan, e Ti Bòb te gen viktwa a pami tout moun sa yo ki t al sonde l lan. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Alò, nou kontan ou pataje, ou pa ezite pou pataje temwayaj sa de fason aske ou afèmi fwa kèk moun, pou fè atis yo tou konprann ke nan sa yo ye a, se yon ministè ke li ye, le ministère de la musique, se pa yon bagay pou yo jwe, gen des attaques k ap vini de partout, sitou lè w gen moun dèyè w, moun ap chante chante w, moun ap bay Bondye glwa atravè chante w, atravè konpozisyon w, gade ranje kò w. E m tou pwofite de moman evanjelis Adler pou m voye mesaj sa bay tout atis kretyen ki petèt ap koute CD sa, k ap koute radyo a, pou yo ranmase karaktè yo nan levanjil, ranmase karaktè nou nan Bondye. Ou pa ka di m w atis kretyen, ou pa fè, w ap pase 3 mwa, 5 mwa san w pa jene, san w pa gen, my God, thank you Jesus, mèsi Seyè. N ap pwofite okazyon sa a pou n di tout atis frè nou yo, tout adoratè, tout adoratris, tout moun ki nan mouvman bay levanjil, ke se predikatè, ke se pastè, ke se evanjelis, tout salmis yo, ann rete nan pye Kris, ann pran sa n ap fè a oserye, paske dyab la p ap jwe. Menm jan Satan radikal pou l voye nou nan lanfè, nou dwe radikal tou pou n al nan syèl. Nou pa ka fè lafòs nou, m pa t fè lafòs pa m, men se sèlman pa gras. Lè w ap fè efò pou toujou rete sou wout lakwa, pou toujou rete nan pye lakwa, Bondye fè w gras, Bondye ba w fòs, Bondye batay pou ou, Bondye defann ou. Ann nou tout rete nan pye lakwa, ann nou tout sèvi Bondye ak tout sa nou genyen, ak tout sa nou pa genyen. Epi konsa, n a wè kijan laglwa Bondye ap eklate, menm nan kan ènmi an, pou fè yo menm ki te nan fènwa vin jwenn limyè. Lapè Bondye avè w. Satan fè m fè twòp betiz, jodi a m pa ba l eskiz. On van lanmò fè m sipriz, m pran wout legliz. Bondye beni nou, se bon retour ankò yon lòt fwa sur Nazareth Verite nan pye lakwa e mwen swete ke pati emisyon sa li te vrèman vrèman touche ou pou ou menm ki nan Kris spesyalman ou menm ki atis pou konnen pa yon bagay jwèt li ye, se pa yon bagay jwèt ditou. Nou te vin pale avèk sèvitè a, pastè Wabidji, epi kounye a la, l ap esplike nou kijan ke evanjelis la kounye a la, li te zonbi yon lè, li te nan dyab yon lè, li vin tounen zonbi, men epi li vin jwenn, li vin yon, m te di evanjelis, epi li di, lè l ap fè seremoni l yo, pafwa nan kote l te ye nan Tèrye Wouj, bò zòn Pòdepè, epi nou menm nou jous Okap. Li di pandan nou jous Okap, nou desann nou tounen, nou jous Okap epi kounye a la, li di lè n ap chante, kote l ye nan twou Tèrye Wouj lan, li di l tande vwa nou tèlman fò anndan nan tou gwòt la, kote y ap fè seremoni an, li di yo pa ka konsantre, yo oblije kanpe sèvis la. Jous Okap vwa nou ye. Donk ou wè, sa se pa nou, sa se pa mikwo, sa se pa miksè, sa se pa bon son, sa se pa wataj, sa se pa spikè. Sa vle di lè ou ap viv yon fason konsakre nan Bondye, epi w ap chante, menm jan si w ap preche tou, men n ap pran pou chante, w ap chante, e Bondye genyen pou transpòte pawòl la al nan zòrèy tout moun ki dwe tande l, nan dè distans ki menm defye lasyans e lajewografi. Paske pawòl la ap di li menm, li di, li di, li anpeche nou travay. Vwa misye anpeche nou travay. Pandan ke nou jous Okap, nou jous Pòtoprens, li menm li jous Pòdepè. Donk, ou menm atis evanjelik se pa jwèt li ye. E gen frè nou, Esriel, e ki ekri, li di, li di, li bay opinyon pa l, bèl opinyon, li di, si ou pa gen asanble, ou pap ka sèvi Bondye. Donk se youn nan pawòl mwen te di. Donk li kesyone sa, donk li gen objeksyon ak sa. Epi li di, mwen pa yon sèvitè. Mwen pa yon sèvitè non, mwen se pitit Bondye, mwen pa sèvant. Wi, e frè Isreyèl, sa w di a se vre. Ou pa yon sèvitè, ou se pitit Bondye. Sa k fè w pitit Bondye se lafwa w. Se lafwa w, e pa sèvis ou. E nou p ap melanje youn a lòt. E se sa anpil fwa lè tout bagay ap melanje anpil, paske nyans yo, diferans yo fè tout ladiferans. E se nan nyans sa yo gen voye monte, epi Satan ap fè pwen sou nou. Sa k fè w pitit Bondye se fwa w. Lè w konfese de ta bouch ke Jezikri se Sovè w li ye, se Pitit Bondye, li te vin mouri pou ou e ke l ap vin tounen vin chèche w, sa se lafwa, li fè w pitit Bondye. Now, sèvi Bondye pa fè w sèvitè Bondye pou sa. Sèvi Bondye pa fè w sèvant Bondye pou sa, e pou yon bagay ki ale kont lafwa w ke se ou ye pitit Bondye. Mwen menm, mwen se pitit papa m. Èske m pitit papa m epi pwen final, pa gen okenn diferans ant jan m aji a papa m e jan yon moun nan lari aji a papa m? Donk, lè m di m se pitit Bondye, gen yon pakèt lòt bagay fò m fè. E menm jan si m di m enjenyè, gen yon pakèt bagay ki ale avèk tit enjenyè a. Pitit Bondye a se yon deklarasyon pozisyonèl. Donk, ou fè konn nan ki men pozisyon m ye. Pozisyon m, se ke mwen gen lafwa nan Bondye pa Jezi. Donk, men pozisyon m se pitit Bondye. Menm jan, si m se yon enjenyè, pozisyon m se yon enjenyè. Si m se pitit manman m, pozisyon m se m se pitit manman m. Men se pa pozisyonèlman, sa pa di jan pou w viv. Gon fason pou w viv lè w se pitit Bondye. Gon fason pou w viv lè w se pitit manman w. Pandan ke si manman w malad pèsonn pa pral lopital, ou menm fò w enterese al lopital la pou ede manman w. Donk sèvis sa w fè a, lè w rann, lè w fè sèvis sa, e se la sèvi a soti wi, lè w fè sèvis sa, se paske w se pitit Bondye ki fè w fè l. Se paske w se pitit manman w ki fè w fè l. Kounye a si w pa fè l, stati e pozisyonèlman sa pa chanje. An poz yo toujou pitit manman w. Men manman w ka di m pa gen pitit. Manman w ka di mwen fè pitit se vre men m pa gen pitit. Menm lopital la pa gen youn ki vin wè m. Ebyen se sa k rele lafwa refwadi, refwadi. Si pa gen asanble pou e si ou menm ou se pitit Bondye, gon pakèt bagay fò w fè. Si w pa santi nesesite pou w fè l, sa menm kesyone deklarasyon pozisyonèl sa a. Tout moun ki renmen yon moun, li prè pou l defann li, li prè pou l travay pou moun nan. Gon pakèt bagay li prè pou l fè l. Donk, se sa k fè, gen lafwa ba w pozisyon, men sèvis Bondye, se li menm ki manifeste lafwa. Se sa k fè, Bib di lafwa san lèzèv è mòt. Sa vle di pozisyon pitit Bondye ke w genyen pa lafwa a, se yon pozisyon mòt li ye si w pa sèvi Bondye avè l. Sèvi Bondye, lèzèv, li pa vle di sèlman fè byen. Se lèzèv. Èv se yon mo k defini endefiniman. Sa vle di travay pou Kris, evanjelize, chante nan asanble, ede youn lòt, al priye pou moun, ede moun priye, lè moun nan bezwen ede l, ale fè misyon nan legliz ou yo, patisipe nan diferan gwoup, tout sa se sèvi an, tout sa se èv lan. Yon fwa san èv, Bib la di se yon fwa ki mouri. Donk, se sa k fè, se pa kòmsi anndan legliz la, depi w pa anndan legliz la, ou pa pitit Bondye. Non, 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 non. Pitit Bondye, e pa anndan legliz ki ba ou l. Se yon bagay ki pèsonèl, ke w aksepte li kòm sovè pèsonèl ou. Men se yon bagay ki pozisyonèl. Men pozisyon w kounye a la. Men kounye a la, kisa Bondye ap di? Èske l ap di, vye fidèl sèvitè nan dènye jou? Se sèvis k ap fè l di sa, se pa pozisyon. Se sèvis k ap fè l di sa. Yo ka kòm pozisyon, bon gwo pozisyon, kòm gwo enjenyè. Men alafen ane a, lè y ap bay kanè, y ap revoke w. E sa k rele fwa mòt, paske ou pa gen èv ladan l, pa gen sèvis ladan l. Jezi kwè nan Papa l, men l te vin sèvi. Tout disip yo kwè nan Jezi. Men sa yo te fè? Yo te pozisyone, yo di, bon, m kwè nan Jezi, epi yo rete, yo antre anba kabann, yo rete jiskaske yo mouri. Donk, yo pran, y ap sèvi. E lè ou pa sèvi, sa ki vin rive, lafwa, kwè m si w vle, si Labib la di l, Labib la konn lafwa mwen pase w, e pase mwen. Li konn lafwa pa w pase w, Labib la konnen l. Donk, si ou menm, ou pa gon dife k ap limen lafwa w toutan, k ap rechofe l, e avèk lè frè, lè sè, menm lè y ap bay kou, men ou an asanble, ou adwat, agoch, w ap ede, w ap priye, lè w gen pwoblèm, yo sipòte w, lè w gen pwoblèm, ou sipòte moun, w ap fè byen, w ap adore Bondye ansanm. Gon pakèt bagay nan sans nan sans espirityèl nou gen pou nou esplike w sa asanble fè, sa gwoup fè, sa ansanm fè. Paske gon pakèt byen ke w jwenn se paske w te la. Se paske w nan asanble a. Sonje Sòm 133 di, C'est là que l'Eternel envoie sa bénédiction. L ap pale de montay la. Donk se la Bondye egziste tout kote. Moun ka kwè nan Bondye tout kote, men gon jan pou w sèvi Bondye. Gon kote Bondye kase randevou pou l manifeste pwisans li. Wi, Bondye te toujou avèk pèp ebrayik la, pèp ebre a, pandan l nan dezè a. Men, ki sa l te di Moyiz? Li di Moyiz, lè pèp la bezwen pral avè, y ap vini o pye de la montay. Donk, gon kote yo ba w randevou pou Bondye manifeste pawòl li. Gon kote l ba w randevou pou w sèvi. Donk, li pa jis sifi ke m di, oke, m se pitit papa m. Men, lefètke m se pitit papa m nan, gon pakèt sèvis ki vini avèk sa. Donk, si m pa santi bezwen sèvis sa yo, bezwen bagay sa yo, donk, moun ap kesyone, èske m se pitit papa m vre? Epi papa m tou, alafen, li p ap di, vyen, fidèl sèvitè. Okontrè, kisa l ap di? L ap di, mwen fè pitit, se vre, men m pa gen pitit. E se la l ap pale, Jezi di, e o dènye jou, fwa de pli den ap refwadi, se paske gon atitid pou rete lwen dè patiraj. E se Satan ki fè sa, ke ou menm ki atis evanjelik, fè atansyon, fè atansyon kisa w ap pwomouvwa, èske w ap pwomouvwa kont asanble, kont le bezwen dasanble, paske se yon bezwen li ye pou fwa ou. Bondye ba w kò se vre, men kò a si w pa manje, si w pa travay, ou pa fè egzèsis, kò a ap tou mouri, li p ap grandi, l ap mouri. La foi sans les œuvres est morte. Donk wi, frè pa m nan, frè Isreyèl, mwen konprann sa w di a. Men lafwa se youn, sèvis se yon lòt. E si w pa santi le besoin de sèvis, al priye vrèman. Paske lòt moun ap kesyone fwa w, e menm Jezi ka di èske se pitit mwen vre? Kou l ap pase, li tande gen yon asanble, yon asanble moun ki kwè nan mwen k ap chante, epi pa gen anyen k di l antre. Pou l tande yon asanble ki kwè nan mwen, moun ki di yo kwè nan mwen, k ap travay, y ap fè yon bilding, yo bezwen yon 20 kòb. Epi ou plen kòb nan pòch ou, ou di ou pap bay paske vòlè yo ye. Jezi ka di tann mwen. Depi ou tande nonm lonmen ki fè sa pa di w anyen. Paske si manman m lopital la, yo di men tan kòb pou yo bay doktè a di, m pa pral di doktè vòlè. Paske manman m li ye, m ap ba l tout bagay pou l ede manman m. Donk depi ou met atansyon plis sou lòt moun sou lòt bagay ot ke relasyon an. Paske si w gon pozisyon ou pa gen relasyon, sa vle di pa gen sèvi Bondye, e se sèvi Bondye a, se li menm ki ba w relasyon an. E se sa k fè, kòm pitit Bondye an pozisyon ou pa ka adore. Louwanj fèt pou tout moun, nou gen pou nou, nou pral antre an pwofondè sa louwanj e adorasyon ye nan tout pwen de vi, mizikalman palan e osi espirityèlman palan. Men nou vle di w, se relasyon ki bay adorasyon. Se relasyon ki bay adorasyon, se pa pozisyon. Pozisyon an, se li menm ki mete w kòmsi se yon sòt de kalifikasyon pou adorasyon li ye. Donk, pou, a pa pou adorasyon non, pou relasyon. Donk kèlkeswa jan yon lòt moun sèvi a manman m, sa p ap rann li pitit pou sa. Donk se pa sèvis la k rann mwen pitit. Men se paske m pitit ki gen sèvis la. Paske moun k ap rann manman m plis sèvis pase m, sa pa rann yo pitit manman m. Donk nou pa di w ou pa benyen lafwa sèlman al gen asanble. Non, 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 non. E pa sa nou di w. Al nan asanble san lafwa, men se pitit Bondye k al sèvi. Se pitit Bondye ki dwe santi le bezwen d'asanble. Si Bondye te bezwen pou nou te sèl, li pa t ap kreye nou. Li pa t ap kreye nou an gwoup. Li pa t ap kreye nou a de. Li pa t ap kreye nou pou n ap repwodui pil sou pil. Sa vle di, lè w ap fè psikoloji, yo di ke, yo di ke lòm, yo di lòm a un, sa yo rele une attitude de troupeau. Avè nan lòm menm, avè nan konstitisyon nou menm, konstitisyon elemantal nou, avè jan nou fèt, jan Bondye apareye nou, jan Bondye koud nou, jan l mete fib pa fib, menm jan ou wè mouton, e kabrit, e bèf, se yon pakèt bèt ki gen atitid de twoupo, sa vle di yo pa vle ret pou kont yo, yo toujou vle e gwoupe yo kote youn ye, lòt ye. Enben e konsa lòm ye tou. E se pou rezon sa w ap wè nan yon tè, pa egzanp tankou Etazini, tèlman Etazini gen tè, ou te ka al rete yon seri de kote, kote tè a, y ap peye w pou pran tè a. E poutan, non, nan grann vil yo kote gen anpil moun, nan grann vil yo, se la nou prefere monte youn sou lòt pou bilding ap gen 120 etaj pou n ap rete nan ti kacho menm jan avèk pijon, jous paske lòm renmen pil sou pil la. On kay ki nan mitan downtown Boston, mitan downtown Miami, mitan downtown New York, on ti pyès kay ki ka 500, 500 pye kare, pou lwe l oubyen pou achte l, ou tande se yon milyon 20. Epi menm ti kay sa a, si w ale nan yon bra, nan yon bra andeyò Jòjya, ou mèt bati yo pa menm okipe w menm. Ou pap menm gen pou depanse menm yon 20 dola pou li menm. Poukisa? Paske kote w pral bay la pa gen moun. Lè pa gen moun yon kote, lòm pa bay bay la valè. Sa ke pwopriyete ki lwen kote moun ye, li san valè. Paske nou menm, se de nati nou menm nou ye. De nati nou, nou trè twoupo. A vle di nou trè twoupo. Donk si ou menm, ou se pitit Bondye pa ta deklarasyon de fwa an Dye pa Kris, epi ou pa santi nesesite pou regwoupe w an twoupo avèk moun ki kwè tou, kesyon an èske w se menm bèt? Paske bourik pa janm fè twoupo a mouton. Bourik toujè bourik parèy li pou l fè twoupo. Menm kabrit pa melanje a mouton, menm lè yo sanble. Kabrit touche kabrit parèy li, eksetera, eksetera. Donk, si ou menm ou se yon brebi, si ou menm ou pou Kris, kijan fè prezans lòt mouton pa di w anyen? Kijan fè lasanble dè brebi, lasanble dè kwayan, sa pa sou nanm ou kòm yon pwa, kòm yon nesesite? Donk, sa m vle w konprann, gen filozofi sa deyò a ki konfonn e kwè nan Bondye a viv pou Bondye. Si w kwè nan Bondye san ke w pa santi nesesite pou w viv pou Bondye, pou w sèvi Bondye, pou w fè sèvis Bondye, pou w regwoupe w a moun ki kwè nan Bondye, ou pa santi anvi sa, èske lafwa w pa gentan tou mouri? Paske pa gen èv ki bati lafwa. Donk mwen ta swete ke ou konprann sa m di w la. E se yon pozisyon ke pli de genyen. Men konfizyon an se pa pozisyon a relasyon se de bagay diferan. E pa de manman ki gen pitit, yo pa gen relasyon a pitit la. Manman an kòmsi l pa gen pitit. Enben menm jan, m pa ta renmen gen fwa nan Kris, epi pou relasyon m a Kris se kòmsi Kris pa konnen m. E pa de bagay m fè nan non non. Jezi ap di m pa t janm konnen w. Se yon bagay ki di, yon bagay ki di wi. Pou mèt afè a, mèt afè a di l pa konnen w. E se nan sèvis li, l ap, nan sèvis li, l ap konnen w nan sans sa a. Vle di, ap gen relasyon sa a. Se nan sèvis li. Donk mwen ta swete ke tout moun k ap tande, gen anpil moun ki gen pozisyon sa a, se pa kòmsi, se pa kòmsi ou pi pa bon oubyen ou mwen espirityèl ke lòt. Non, non, e pa sa l ye, e pa sa l ye. Gen anpil kouran de panse, anpil tewoloji. Sa ke m ta renmen w lè w vin nan, lè w vin nan show sa a, si w te, toutotan ou te ka refòmate tèt ou. Paske gen yon pakèt bagay nou aprann, pakèt bagay n ap di, pafwa nou aprann li anndan legliz, pafwa nou aprann li avèk moun ki pa kwè nan legliz, pafwa nou aprann a moun ki pa menm kwè nan Bondye. Epi tout bagay sa yo fè yon meli melo e anpil fwa nou menm nou konfi. Nou konfi, epi Satan li menm, depi gen konfizyon yon kote, ap gen divizyon, epi l ap byen kontan. E se sa k fè, le besoin de se regrouper avec les croyants. Si w pa genyen l, ou bezwen priye Bondye. Paske fò w genyen l. Dènye sa m ap di nan sans sa, m t al nan yon peyi, peyi dwòl nèt, egzotik pou mwen menm ki ayisyen, nan ki an rapò avèk ministè m. Men se pa ayisyen ki te envite m. Mezanmi, mwen wè yon nwa ki sanble a yon ayisyen. M konnen pa ayisyen non, e m konnen afriken li ye. Pase l sanble yon afriken, lè m wè l nan sal la, gon bagay ki pran m. Mwen deplase sot sou stage la, nan VIP, pòsyon VIP a. M desann epi m wè l gen de twa zanmi l menm jan avè l. M ale m jis hug misye. Li te avèk yon dam, mwen hug dam. Donk moun, se kòmsi m santi pa m, m santi m vle regwoupe. E sa m vle di w la wi, se si w pa santi w vle regwoupe a moun ki sanble avè w nan kwayans, nan lafwa, si w pa santi bezwen sa a, èske w se sa vre? Paske li enposib pou Ayisyen w tonbe an Chin, ou fè konbyen tan w pa janm wè Ayisyen, epi premye fwa ou wè 20 Ayisyen yon kote, bon nan klèb, menm lè w kwè nan Kris, ou konnen w pa dwe al nan laklèb la, pou w pa gen yon anvi ki vle fè w antre nan laklèb la jis pou w al di, mesye, mesye m kontan wè nou wi. Paske li natirèl ke tout sa ki sanble koagile, sa vle di pou yo vin fò, pou yo vin ansanm, li natirèl. Lòm, nou genyen konstitiyan sa a anndan nou. Nou gen yon atitid de twoupo. Nou vle toujou bò kote moun ki sanble avè nou. M ta swete pawòl sa yo, yo plis salitè. E pa rezon ou tò, pa gen moun ki pa gen moun ki nan tò. Se yon kesyon de èske sa nou konnen an, èske l ap fè nou gen yon pi bon relasyon a Bondye, e paske se relasyon an k ap apwofondi pozisyon an. Pozisyon de fwa nou an, pou l pa refwadi, se relasyon an. E relasyon fèt nan sèvis. Ok mon frère bien-aimé, I love you, m konnen w konnen m renmen w, ok. Bondye beni w frè Isiel. Ann gade pou lè gen anpil moun n ap tou pwofite e salye e n ap tou ann ale nou te wè n ap jis salye yo tann m wè ke nou pa t ko ok nou gen sè Guerda sè Dana Nazareth kote w te ye w ap pran baton sè Rosebelle Civil salye w deja men w reekri nou kontan e Patrick Julmis nou salye w sè Sherley Noël ou bay anpil anpil bon bagay se e Chinaya Dieu juste e nou salye w. Yelva Bellevue Bondye beniw moun menm kote avèm Bondye beniw nou gen Manouchka Louis ki Nazareth epi ki se yon pye lakwa sètifye li la oh di osi nap salyew wi le grand maestro Augustin Bondye beniw mezanmi Kenson Altidor la bòdè Kenson mwen an la bòdè Kenson one love nou kontan anpil kola mezanmi Natacha Clergé de Nazareth nan Boston Woow Bondye beniw ou konnen janm renmenw Bondye beniw nou gen poun monte Boston na gentan fin pale Bondye beniw m konnen w se yon moun ou toujou ap mache a fwon nan menw wap chèche yon patiray pou li ou gon anvi adore ou gon anvi fè byen ou anvi relasyon ou se yon moun tout moun konnen w pratik nan kèw lè w renmen yon moun ou renmen yon bagay ou renmen peyiw tout sa wap fè ou fèl a tout ou menm. E donk e sak fè ou toujou ap plenyen ansanm avè nou, ansanm avèk frè Body, manadjè nou, pou legliz yo, pou legliz yo avanse, legliz yo avanse. Nou plis konplenn de pwoblèm yo olye nou pale yo mal. E m renmen atitid ou. Mèsi anpil sè Natacha Clergé. E sè Esriel, frè Esriel, n ap salye w. Mèsi anpil pou patisipasyon. Mèsi anpil. Epi kèlkeswa opinyon w genyen, nou kontan. Nou kontan ou mèt mete l, paske nou menm sa fè nou anpil plezi pou w ap patisipe. Se pa kiyès ki gen rezon, kiyès ki gen tò. Se pa sa k la, se ansanm. Sa ke opinyon nan nou mete l, epi kounye a la paske ou menm ou gen dwa a opinyon, epi nou menm nou pa la pou nou di nou gen lasyans enfi, tout sa nou di se sa. Nou jis esplike pozisyon nou. Bondye beni w osi. Nou gen sè, mezanmi, nou gen Guerline pa nou an, Guerline Paulinus pa nou an. Bondye beni w, Bondye beni w. Nou kontan li vwala wi li vwala sè Marie Noisette ou konnen e kijan se Bondye ki manyen chan yo ki fè chan yo ka manyen w mèsi anpil mèsi anpil sè sè Clelia Metellus ki toujou ap bay anpil opinyon nou wè e nou salye w ke Bondye beni w a nou kontan anpil frè Plimout evanjelis la e pou nou wè se pou rezon sa nou dwe rete sou jenou e vwala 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 epi priye demon ap chèche bloke vwa nou poun paka adore nap reyisi nan non de Jezi amèn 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 ou wè menm sè Marise Noisette reponn ou amèn sè Andrèle Joseph de Nazareth Andrèle pam nan e pote la waww Bondye beniw ou konnen m kontan m kontan ke w la paske nou nan wout la ansanm nou fè wout ansanm ansanm mèsi anpil. Mèsi, mèsi anpil mezanmi sè Rachelle Prince-Celarbe woow mezanmi mardi 16 mars mardi 16 mars. fè kou nou konnen ou menm ki nan Tri-State la sitou avèk nan Philadelphia pou w vin sipòte sè Rachel Celarmé nan e nan nan li pibliye l nan senkantyèm anivèsè l l ap fè yon gwo aksyon de gras, yon gwo gala d'action de grâce. Depi w tande sè Rachel ap fè yon bagay, se bagay de klas. Donk se samdi 16 la. E gen enfòmasyon nou pral chèche pou ou e n ap mete l sou ekran avan emisyon an fini. Yon sèl bagay m ap di w ke w pa t konnen de sè Rachel Celarmé. M sonje lè Bondye fèk prèt avè nou nan ministè epi e pòt kòmanse ap ouvè. Epi gon legliz nan New Jersey kote ke moun ki responsab nou yo fè tout kalite m ka di w aranjman pou n ale che nan legliz la. Ahh epi rive nou rive, rive nou rive depi nan pòt la nou wè yon bèl sè, yon bèl sèvant, li trè janti, trè emab, epi l jis di se ou ki ti Bob de Nazareth la, m di wi, menm kote a, li pran tout bagay mwen, li pran tout CD m yo, li pran tout bagay nèt, li pran oh, li pran al devan avè m, li di kote CD w ap jwe a, kote playback la, mezanmi l ap monte desann m ap di oh, m pa konprann. Li tèlman ap pwoteje m, li tèlman kanpe bò kote m, tout kote l fè m, m swiv li tou. Menm lè sèvis fini, tout kote l fè. Yo di desann anba pou al manje, y ap bagay sa yo, a, m kenbe ke wòb li, tout kote m fè yo avè l. Mwen vin sezi, etone, ke se yon atis evanjelik li ye tou. M di, waw, gen moun ki gen bon kè sou tè a wi. Sè Rachel Celarmé sa a k ap fete 50 an danivèsè samdi 16 mas lan. Nou tande sa m di nou? Pou se li menm ki se yon atis evanjelik, li bliye tèt li. Mwen menm mwen panse se yon moun legliz la k ap travay legliz la, epoutan non. Se paske, epi alalong pandan nou gon nou gon long ministè ansanm kote nou toujou kwaze, li fè sa pou tout moun, se konsa li ye. Li renmen ede moun, li renmen li renmen tout atis evanjelik, li renmen pou li ap byen pase. Donk se sa k fè, sè sè Rachel, mwen di w mèsi pou lanmou sa a. Tout sa yo se premye lapli ki te fè mayi m leve. Donk, kèlkeswa eksplwa Bondye fè avè m nan ministè mizikal e pastoral, sonje ke ou menm, ou gon pye, ou gon branch benediksyon ki nan pyebwa sa a, e ke depi ou angaje, nou konnen Bondye ap sekwe branch sa pou ou, pou w jwenn fwi, paske ou kontribye anpil nan sa ke m ye jodi a, e ministeryèlman palan. Mèsi anpil. E nou tout, e m a chèche, m a chèche flyers la, nou tout, e lè m poste li, e, e, epi gon telefòn, m ap mete telefòn sè Rachel tou si l pa sou flyers la, yon fason pou kontakte pou al nan gwo gala sa a, e menm lè w pa prale, si w ka bay yon donasyon, ou mèt ba li, paske se yon moun ki sèvi anpil a ministè a, e si jodi a, gon cho Nazareth Variété nan pye lakwa, sè Rachel Selam li genyen byen l ladan l. Li genyen byen l ladan l, li genyen lanmou l ladan l, li genyen sèvis li ladan l ok. Mèsi anpil sè Rachel, I love you ou konn sa deja. E nap e nap kontinye salye e e e e salye bon sak fè e e sè e e e Chnaya Jesus di nou paka nou dwe rete fidèl nou paka jwe nan levanjil e a tout bagay nou gen pastè Luny de Nazareth oh my God. Pastè Luny dirèkteman de Boston ki fè pati de ekip de louange Nazareth la pandan prè de yon pakèt tan. Nou kontan anpil ke w ka branche nou te kontan wè w nan pye lakwa ansanm avèk mari w ou te vini ki te beni nou Pastè Wenchel ooh ki te vrèman beni nou e nou konnen n ap wè w ankò o non de Jezi amèn amèn Pastè Edith Zephyr ooh mon Dieu se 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 notre mentor notre pasteur notre tout alè kòm se fi li notre tout Tèlman li son moun ki renmen moun, tout sa lap fè se nan pèfeksyon, nan tout bagay, depi nan rad, depi nan tout bagay nèt, nan chante, nan cho, nan emisyon. Donk nou kontan anpil ke w la e tout atis nap di yo, yo fè pati de asosyasyon sa ke nou di w pou ofisyèlman nou poko gen dwa, nou pa pòt pawòl pou nou pale ofisyèlman pou yo, men nap di w gwoup ki depi aprè lanmò Vilain la ki met ansanm nan, donk tout atis sa yo e ke nou di pastè Eddy Zephyr osi li fè pati de gwoup datis sa ki rele Haitian Gospel Artists United. E na gen nan plis enfòmasyon de notre chère présidente ki sou ligne nan, Palmyre Séraphin! Oh! Palmyre Séraphin, nou konnen manmi w deja jwenn tout gras ki genyen e ke ti sa k te rive a se yon fason Bondye fè pou detete sa k pa sa, pou l retire l nan kò l, pou l viv rasazye de jou. E nou konnen sa ap fèt o non de Jezi. Mèsi anpil prezidan nou Palmyre Séraphin, se li menm ki an tèt k ap fè pi, ap mete tout moun ansanm. Kòm mwen di w, se pa mwen ki pou pale ofisyèlman, men ou konnen mwen menm, fò m fè ti tripotay, fò m fè gwo tripotay pou n konnen ke atis yo ap met ansanm sou le leadership présidentiel de notre Palmyre Séraphin ki sou liy nan, e nou di w mèsi anpil. Nou di w mèsi anpil. E nou gen liv ou a, Sè Guerline, pa bliye, nou gen liv ou a. Amèn, amèn. Amèn, amèn, amèn. Frè Stanley Nicolas, Nicolas Stanley, Bondye beni w, nou kontan anpil, Evanjelis Stanley, nou kontan anpil pou nou e pou nou wè w. Ke Bondye kouvri w tou, mèsi anpil. Nou gen Lafrans, oh my God! E pastè Marie Sonia Bertrand ki Lafrans, e m ap tann apèl nou wi depi yè wi, m poko janm apèl nou. Donk a vle di m konnen lè yo e dekalaj orè la yon jan, yon jan tèt chaje, men fon jan pou fè pastè Bertrand antre an kontak avè nou vit. E pou dosye a ok pou dosye a mèsi anpil nou gen pastè Kayo Jean youn nan pastè pye lakwa e nou salye pastè Yvon Elor pastè Yvon Elor e ki pase de prezantasyon nou kontan l avè nou Bishop Samuel Marcellus bishop atis adoratè predikatè tout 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 nèt nou kontan ke w la nou te apresye efò w jodi a la malgre w sot nan yon lòt emisyon ke nou te gentan pran yon ti kal ladan l. E nou pa t gentan wè lè w pale a, men nou te pran bon pati nan emisyon an. E donk moman beni an, donk n a gentan pale de sa. Bondye beni w anpil. Bondye beni w anpil. Amèn, amèn, amèn. Sè Niva Noisette, Bondye beni w, nou potko salye ou. Nou gen Pierre Garvé Camillien, Bondye beni w, nou kontan anpil. Waw, depi 2008, waw! Mèsi anpil, mèsi, mèsi anpil. E tout se lapriyè, se amou ki ka fè jiskaprezan ke Bondye toujou avè nou. Mèsi anpil, mèsi anpil. E donk, nou pa wè nouvo moun yo. Ok, donk n ap rete la epi n ap pran poz. E n ap pran poz. E vwala, vwala. E waw, mèsi anpil frè Pierre Gamilien, Camillien. Ou prèske konn tout misye, waw. E tout glwa pou Bondye. Tout glwa pou Bondye. E fò nou jwenn yon jan pou nou chante ansanm tou wi. E ou tande frè Pierre, Camillien, fò nou jwenn yon jan pou nou chante ansanm tou. And Divine Sound Production, Bondye beni w, nou kontan anpil. Nou kontan anpil. E kounya la, n ap pran yon break, lè nou tounen, e nou pral fè yon ti rale, ban m wè. Oh non, lè nou tounen, n ap, e si yon moun gen yon kesyon pandan n ap fini a 10h30, e dezyèm pati a n ap kite li pou lè nou retounen. Donk premyè pati a te tèlman anpil, donk dezyèm pati ki gen diferans ki gen ant apèl e avèk ministè, donk n ap fè l pou madi pwochen si Dye ve. E pou atis yo, e nou genyen pou nou antre an detay sou kisa ki adorasyon e kisa ki lalwanj. M ta vrèman renmen nou la madi pwochen k ap fè senkantyèm nan, ladoration, la louange. Nou ka fè adorasyon sèlman. Adorasyon pou kont li, l ap pran emisyon an. Nan adorasyon pou kont li. Epi nan 51èm edisyon an, n a fè lalwanj lan. Men pou kounye a la, n ap pran yon ti break epi n ap tounen talè konsa. La paix de Dieu avèw bon nou retounen ankò se vè la fen paske nou tou kòmanse vè zòn 30 yo pou nou derape vrèman kòm ou wè jodi a la ou wè m oblije pran tout bagay yo pou mwen sèlman kote ou wè tout paske pastè Barbe pastè Davidson Dagrin sanble li gen kontraryete pou l te vini men mwen konnen ke ou te vini sa k fè dezyèm pati a nou pat pran ni. Donk men premyè pati a m kwè Bondye te beni nou ase ladanl donk e ou menm ki atis evanjelik sonje e plen rezon nou diw plen rezon pou menm lè lòt ministè te ka ap jwe a levanjil men pa ou menm omwen pastè a li menm li plizoumwen gon adrès fiks. Men ou menm ou pwomennen anpil, sa vle di e Satan gen plis opòtinite pou tann pyèj pou ou. Se rezon sa ki fè ou menm ou sipoze vrèman veyatif pou w toujou rete nan lakonsekrasyon, pou w toujou ret sou jenou, toujou ap priye, toujou ap aprann, aprann sa k rele mouvman de sak. Ou pa byen achte sak la non, men fò w toujou gen sak, menm lè li pa fèt an sak, sa vle di e pou pou toujou nan lapriyè, pou toujou ap kontakte e ap konekte a Bondye. E fò w toujou osi ap viv nan la sanktifikasyon, fè tout sa w konnen, tout sa w konnen pou pa kite ankenn tach de sa w ka fè pou pa pou pa bwonche nan chemen, paske ou pase anpil chemen. Chemen w pase se pa chemen pa egzanp anpil pastè oblije pase, imajine nou menm pandan prè de depase yon ka syèk e pou nou gon ministè chak wikenn, vandredi, samdi, dimanch, ke nou nan yon lòt peyi, nan yon lòt zòn, nan yon lòt eta, e n ap dòmi nan otèl, epi gen yon pakèt pil medam maten, midi, swa k ap vini fè foto, gen k konvèti, gen k mal konvèti, gen k pa konvèti ditou, gen se jezabèl tou wouj yo ye, tout moun sa w ap pandan 25 an. 3, 4, 5 fwa pa wikenn, pa semèn, w ap fè rankont sa yo nan otèl 1 prezans madanm ou, san prezans mari w, san prezans fanmi w, san prezans zanmi lòt moun. Sa vle di w poukont ou, ou livre a ou menm. Donk si ou menm ou pa gen l'armée des cieux, si ou menm ou pa konekte pou gen lèzanj pou e de Dieu voye pou ou, pou pa gen Bondye menm avè w, pou pa gen Jezi k ap mache kont kont avè w, sa vle di opòtinite pou fè fay la li pi gran. E se sa k fè Satan konnen l pi ka reyisi nan vin dèyè w ke si l al dèyè yon pastè ki nan yon zòn, ki nan yon sèl zòn, ki nan yon sèl kote, tout moun ki alantou l yo, le pli souvan se moun li konnen, se moun ki fanmi l, se moun ki zanmi l, se moun li leve, se moun ki marye deja. E donk, sa vle di gen yon pakèt tantasyon ke li menm li pa twò genyen. Alò ke si l gen 10 tantasyon, ou menm ou gen yon milyon. Paske w ap mache tout kote. Donk a pli fòt rezon, lè pastè a li menm ap priye 15 fwa, ou te dwe priye 30 fwa. Se sa k fè nou di w fò w pran sa w ap fè a o serye, ou menm atis evanjelik, fò w pran l o serye. Lè yo bezwen yon moun ki pou fè yon bon priyè nan yon sèvis, se pou se pou yo depi yo mete men sou atis evanjelik se pou tout moun santi ke anndan transfòme. Paske gon jan pou viv lè w konnen ke w pral fè fas a Satan maten, midi, swa konsa nan tout kafou. E ou pase plis kafou ke lòt ministè yo. Donk pran n o serye. Satan pran w o serye. Bondye pran w o serye. Se ou sèlman ki ki rete pou pran w o serye. Nou di mèsi a ou menm ki te la, ou menm ki te tande. E m konnen w ap priye pou atis yo, w ap priye pou tout sot tande. Sè Venant Paul, e nou te nou te deja fè prezantasyon an pou ou deja. Donk n ap pran yon ti break e e avan nou tounen avèk e anons pou Sè Rachel la ke nou pral dèyè e postè a pou ou men an atandan priye pou atis yo priye pou atis yo paske yo nan konba. Ebyen bon retou paske lè ap avanse nou pral fini donk kòm nou te di ou si ou gade nou konnen nou genyen konsè sa pa konsè sa yon gwo sware li ye e se yon sware de gala ou ka gade tout enfòmasyon yo se avèk sè Rachel Celarme donk se 50 tièm anivèsè 50 tièm anivèsè de nesans li ou ka gade donk pou rezèvasyon Nimewo a se 8 62 237 39 39. Ankò yon fwa, se 8 62 237 39 39. E si ou pa ka prann byen, ou mèt voye yon tèks nan nimewo w ap gade k ap monte an. E nimewo a e wap gade kap monte la se 203 892 a vre 203 892 92 37 la ou mèt ekri di se pou e sè Rachel e ke map ekri epi ma baw telefòn nan ankò ankò telefòn nan e se 2 e men map m ka li la e pa vre wap wè li men map li l nan ekran se 8 62 237 39 39 donk se samdi 16 mas apati de 6 è donk e tout enfòmasyon e nan New Jersey tout enfòmasyon yo la fason pou kontribye si w bezwen vip e donk ou mèt vin nan Brookside Banquets donk Donk se yon plas, se gwo bagay nèt, se nan New Jersey, nan Bloomfield. Donk tout adrès la la ankò yon fwa, 862 237 39 39. N ap mande sè Rachel Bonamour, èske w ka osi ekri, èske w ka ekri telefòn nan, telefòn nan e nan kòmantè a pou mwen menm pou m ka monte l pou ou? E donk se 862 237 39 39. Li fasil anpil, 2 862 237 39 39. Li toujou bon pou nou sipòte youn lòt. E kòm mwen di w, sè Rachel se youn nan moun ki sipòte mouvman evanjelik anpil. Depi nan zòn New Jersey, se yon konsè ap fèt. E l ap la. L ap la san w pa mande pou li, l ap la, l ap ede. Donk mwen konnen ke ou menm ou konprann sa sa vle di lè yon moun gen 50 an degzistans e li gen li gen yon pakèt tan nan ministè, lè m antre nan ministè li te deja ap chante deja, donk ou wè l ka gen yon quart de siècle depase nan ministè e mizikal osi, donk li ta vrèman renmen pou nou montre amou e pou li, donk ou menm ki poko janm tande ke l chante, ki konn chante amò, donk nou ka menm mande l menm pou li voye yon chante pou nou, des liens de YouTube kote nou ka menm ankouraje w pou fè l, donk donk men nimewo a, ban m retire kò m mwen menm nan bagay yo nèt, ban m retire kò m nan bagay yo, yon fason pou m kite. Pou m kite e sè Rachel sèlman a nimewo l. Vwala, se 862 237 39 39. Donk, rele nimewo sa, tèks nimewo sa, epi pou senkantyèm cho a. Hey! Se yon de senkantyèm cho, senkantyèm anivèsè, senkantyèm tout bagay wi, sè Rachel. Donk, pou senkantyèm cho a k ap madi pwochen, si Dye ve. Donk, n a va genyen e pou nou pale ankò de sa, pou ankouraje ou pou al sipòte sè Rachel Prince Celarmé. Nou kontan anpil pou nou te avè w epi nou konnen ou menm ou renmen sipòte, donk li fè edmi vwala, donk se te vrèman yon plezi pou nou te ansanm, nou salye tout moun, gen moun si n pa gentan salye, vwala, frè Defrank ki toujou la, sè Mendic toujou la an premye, men se kounya l resi ekri, sè Chidlène, e m pa konn si w te la deja, men ou ekri an reta, paske lè m t ap pase tout pil non yo, m pa t wè non w. Nou gen Vayan Domeng, m pa konn depi ki lè Vayan Domeng ap gade, men se kounya la ke li ekri e l te li reyaji avèk videyo sè Venant Paul e kote l ap di Bondye mèveye, ke Bondye mèveye, pa bliye nimewo sa 862 237 39 39, nou konnen se pou gwo sware de gala sa k ap fèt a lokazyon de 50èm anivèsè of our fabulous, e konsa wi, se gwo bagay fabuleuses wi, e k ap fèt avèk sè Rachel. Se te yon plezi pou nou te ansanm yon lòt fwa ankò, nou konnen ke Bondye avè ou e n ap kite ou avèk chante Bondye mèveye a. Bondye beni w.